Madam, mesye, bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gad videyo sa. Maten an, nou nan plèn Womari Bawou. E nou vin gade kòman peyizan yo, yo menm, kijan yo oblije tounen avèk sistèm kouto digo a pou koupe diri yo pa rapò ke lè yo fin plante diri yo, lè pou yo rekòlte yo, gen yon pwoblèm machin pou yo jwenn e lajan tou ke yo pa genyen pou yo kapab koupe diri yo. Alò yo oblije tounen avèk sistèm akayik lan ki se kouto digo epi ban pou yo bat diri yo. E maten an la nou wè, nou remake sa k ap fèt lan e kijan peyizan yo menm yo oblije malgre senti yo fè yo mal an aprè, e se sa yo te konnen, se li yo oblije fè paske nou gen yon leta ki neglijan, ki pa sousye de travay peyizan yo lè yo fin plante, lè pou yo rekòlte tou sa, pou yo kapab rekòlte rekòlt yo. Alò nou ansanm avèk ou la, nou ap fè yon travay ki kolosal, di popilasyon an pou ki rezon se avèk sistèm sa nou oblije tounen. Enben, sa k fè nou retounen ak sistèm sa? Paske lè nou plante diri yo, nou pa gen posiblite pou nou twouve machin pou nou koupe yo. Lè w tande diri a fin bon, w ap tann machin, ou pa ka twouve machin. Paske Leta pa mete machin a dispozisyon de travayè vre. Sa fè lè w gen rekòt la, gen de moman i pèdi pa siklòn, inondasyon. Malgre i fin bon, ou fè yon pakèt depans, ay pran lajan pou diri, lwe lajan, enben ou vin pèdi ni kòve, ni sa w te pran nan man moun. Men kounye a nou wè pa gen machin pou koupe diri, diri yo li yo bon. Kounye a nou blije itilize bout kouto nou nou te konnen an. Ou pa konprann? Egzakteman, bon, pa. Nou ti sa nou twouve pou nou pran. E pa rapò e nou, ou konnen nan yon sezon siklonik, e dlo a chak fwa li an kri, li desann, e li pase, li pran jaden yo, li al ak yo. E men poukisa e Leta li menm li pa sousye de sa ke n ap fè a, osinon se nou ki pa avèti Leta pou nou jwenn machin pou nou koupe diri yo? Bon, tankou Leta, i pa konnen de moun k ap travay, pase i lage tout travayè de bwa balanse. E travayè se yo ki kenbe peyi a. Yo kenbe peyi a, se yo k ap travay ba tout peyizan. Moun wè k ap travay, yo ta dwe gen yon bon pòtinite, men non, ou pa ka twouve sa vre. Gen moman k rive, menm plant la ou pa ka twouve. E lè fini, m wè yo itilize yon lòt bagay ankò. Mwen m ap di, gen de moman yo voye yon de mamit a bonn pou ka separe ba travayè. Vòlò yo bèy yo a separe yo ansanm ak ou, ou pa twouve y. Ou pa ka twouve y. Se pwoblèm sa ki plis gen. Lè fini tou, Leta, mwen si m te yon Leta, m gen yon bagay m t ap fè. M t ap mache chache tout moun ki travay tè pou ay montre m jaden w e vwazen w pou di me sa se pou w. Lè gen de mamit a bòn ki vini m konnen se yon plantè k pou twouve. Men sa ki pi mal la, se moun ki p ap travay latè a menm, lè yon de mamit a bòn vini, se li, sila gen ti kouzen, gen ti kouzin, li bay tout menm si li pa konnen de latè. Tankou wè mwen menm ane a la m gon diri m plante. Yo vin separe yon ti abòn la. Mwen m te bay non m pa twouve non. Non m pa twouve. Yo fè l pa zanmitay. Yo fè l pa zanmitay enpi lè w vle gade moun ki nan savann ki pa menm konnen anyen de latè, se yo ki twouve abòn nan yo li yo vann li. Wou ki bezwen pou ba jaden ou pa ka twouve. Moun ki pa menm pratike agrikilti. Non, moun ki pa konnen anyen de bagay konsa menm. Yo wè nan dòmi nan televizyon. Lè sa, èske se responsab agwonòm yo voye sou tèren an pou pale avèk peyizan yo oubyen pou bay peyizan yo semans lan ki fè dil sa yo avèk nou? Ni se pa pou di si tèlman agwonòm yo non, pase agwonòm yo li, yo fè travay. Tankou, m ap pran egzanp la tankou mwen menm. Si mwen menm m rèskonsab yon blòk, tankou nou nan Jalendò 1. Si mwen m rèskonsab Jalendò 1, Se mwen k rèskonsab, ki pran pòz di m konnen tout travay pou m separe. Mwen menm gen lòt gwoup an m pran akote, travay a pa twouve vre. Se sa k fè mwen menm, wè la, pou m pa neglije ansanm avèk ou, m kanpe, m pale ansanm avèk ou, men pou m bay m ap pale ladan pase pou gremesi. Mwen m poko benefisye anyen de bay leta menm. Leta a pa terib nan sans sa. Malgre mwen m ap travay. E, alò, e malgre w ap travay, leta a pa voye je sou nou, lè ke leta a voye yon bagay li panse li rive sou nou, poutan. Non, li pa rive, se gran zong ki pran depi anlè yo separe. Yo separe ak ou, depi anlè. Ok, alò, moun yo t ap renmen wè sistèm ban an kòman l fèt. Èske w pa ka montre popilasyon k ap gade w la kijan sa fèt. Enben, kounye a vini m pral montre w kòman nou menm nou itilize pou nou twouve ti grenn ki nan pay diri a. Vini m pral montre w. Egzakteman, medam, mesye. Jan nou tande l la, se sa ke nou pral eseye fè w viv la. Bon, men li pou sistèm ban li, men se konsa nou fè. Jan w wè n ap fè l la. Jan w wè n ap fè l la, se konsa nou fè, nou pran bat li alamen pou n wè ti grenn nou ka twouve, pou nou twouve nou pou n ale. Pou n pa rive pèdi tout sa ke nou te plante yo. E ti pye diri nou te plante, se konsa nou oblije pase men pwa ke bout kouto, epi nou fon sistèm, sa se ban. Sa se ban pou nou bat li. Alò, medam, mesye, nan yon peyi kote ke nou ta dwe avanse nan agrikilti a, ou wè, peyizan oblije tounen avèk sistèm akayik la, sistèm ansyen, yo oblije tounen pran ban pou yo wè si ya chape rekòlt yo, si ya chape diri yo fin plante pou dlo pa pase pran tout, paske yo pa jwenn amwaz, yo pa jwenn amwaz pou koupe diri yo, sa nou rele machin pou koupe diri yo an Ayiti. Èske kounye a la, se pa yon pwoblèm ministè agrikilti osinon direksyon depatmantal agrikilti osinon BAC, nou pa konnen. Alò nou konseye Leta a pran nòt pou ede peyizan yo nan sans sa, malgre ke yo fin depanse pou pèmèt ke yo diri a rive la, nan moman pou yo rekòlte l la, epi se yon pwoblèm ki poze pou yo kapab retire l pou dlo pa pote l ale. Yo oblije tounen avèk sistèm sa. Wi, ou t ap di yon bagay? Nan moman sa anpil diri pèdi. Sa k fè sa? Nan tann machin, nan tann machin a dominiken ki pou vini, ki pou koupe diri a pou nou, anpil diri pèdi. Lè kounye a lè y pèdi la, men si w te gen yon leta ki te pran swen de travayè, de moun k ap travay, ki di w ireskonsab agrikilti, lè w pèdi yon jaden men w ta dwe gen yon ti bagay kòm redefans pou kapab twouve pou bat ak timoun. Ou pa twouve anyen menm. Sèlman ou pèdi, ou pèdi nèt. Ou pèdi nèt. Ou pèdi nèt. Leta sa a se yon leta manfouben. Bon, se pa nou ki di l, se peyizan yo k ap sibi echèk yo, yo oblije degaje fristrasyon yo konsa, yo trete leta a kòm leta manfouben ki pa sousye de anyen, de agrikilti, e pandan ke y ap pale de relansman pwodiksyon agrikòl, padon, relansman pwodiksyon nasyonal. E pou nou travay nou poko wè anyen. Bon, tankou la kounye a, se te yon fyète. Nan pò l ap voye moun vini, nou gen tè ki ka travay. Se pa pou di se pwodui dirèkteman ki ka entorije nou fè yon bagay. Nou gen bon tè pase Dominiken. Men ap pran nou, y ap tiye nou, y ap ban nou kout pye. E nou gen tè ki ka travay. Yo menm se prezidan yo gen lakay. Nou, nou gen swadizan di yon pòsyon bagay ki rele prezidan. Nou li nou pa wè sa yo. Nou pa wè yo. M panse yo ta panche sou sa. Hein? La, se bèl moman pou Leta ta angaje l pou envesti nan agrikilti, daprè ou menm. Wi, yo ta dwe panche sou agrikilti. Gon bann tè la, tankou wè gen Dekle, gen Mòn Kas. Yo te ka itilize yo bay materyèl. Leta si tèlman mechanste, i gon bann materyèl la Fò Libète, men yo rete ap donnen. Kanni la, yo pa bay popilasyon sèvis menm. Yo pa yo pito kite yo ap gate la. Mechanste yo gen. Se kòlonn manfouben yo ye. Mwen m pa viv de leta, mwen viv de Bondye ak ponyèt anm. Sou sa map fè. Si w wè m pèdi yon ti bagay nan jaden, mwen m rete, m rete grangou. Rete grangou. Mwen pa benefisye de leta mwen.